vle ba nou yon update I want to give you an update pa rapò a Sendomeng. About Santo Pa kont, Dominican ok, Republic. Nou konnen nou di konsa n ap fè mach la nan 58 peyi, You know we're doing the march oubyen to 58 68 peyi. or 68 E countries. youn nan peyi sa yo, And one of those countries se te Sendomeng. is Dominican Republic. Men nou twouve nou nan difikilte pa rapò a Sendomeng. We find ourselves in a Lè dilemma nou with deside the fè mach la DR. Sendomeng, When we decided to do the march in nou fè DR, tout demach ke nou te sipoze fè we did all the steps necessary pou to nou do kapab gen tout otorizasyon pou mach to la. have all the authorization Donk, for the dans un march. premier temps, At first, nou te pale avèk ministère de l'Intérieur et de la Police. We spoke with the interior Donk, minister of the police nan Repiblik Dominikèn. in the Dominican Donk, yo Republic. te di nou, nou gen de papye ke nou bezwen They said we needed two pou nou ka documents mache nan lari Santo Domingo. to march in the streets of Nimewo Santo Domingo. 1, Number one, yo te di nou bezwen yon otorizasyon de la mairie. They said we need a Ok, mayoral fò majistra paper vil Sendomeng lan ba nou otorizasyon pou nou mache. For the mayor of the city of Ok, Santo Domingo to give dezyèm us the bagay yo te authorization to mande march. nou, Second thing they yo te asked di nou us, fò lapolis they said the ki police responsab sikilasyon avèk wout yo, who's responsible for ba the nou traffic otorizasyon to give us the paske nou pral authorization bloke wout yo. because we're gonna block Donk, nou fè traffic. demach sa yo, So we did all these e yo ba steps, nou tou lè de papye sa and they yo. gave us both Donk, petèt nou documents. kapab gade la, m pa konn si yo Perhaps, gen l sou ekran. I don't know if they have it on the screen. Ou kapab remake la. You could notice here, Premye otorizasyon w ap gade a la, the first authorization you're seeing here, sa se otorizasyon ki sòti This nan one majistra. came from the mayor. Donk, si w remake la, w ap wè non legliz la la. You'll see the name of the Sa se church there. otorizasyon ki sòti nan biwo majistra. That's the authorization Donk, that came from kote the yo office of the yo mayor, ba nou otorizasyon pou nou mache. where they gave us the authorization Dezyèm to march. papye ou pral gade a la, The second document you're sa seeing se here, lapolis, that's from the police, sikilasyon. the traffic. Donk, ki te gentan ba nou otorizasyon sa yo, w ap wè dat la yo ba nou otorizasyon pou nou mache. They give us the date of the march Lè yo to ba nou march otorizasyon pou nou mache. and the time Donk, that they cela gave veut us the dire, du moment authorization ke to nou gen march. de otorizasyon sa yo, The moment that we had nou both, prè pou nou mache Sendomeng. we're ready to march in the DR. Santo Domingo. In Santo Donk, nou Domingo. asire nou de sa. We made sure of that. Yè, lè nou Yesterday, fin gen otorizasyon yo, yè maten, yesterday morning, after nou having the fè yon authorization, konferans de près. we had a press E conference. rezon ki te fè nou te fè yon konferans de près, The reason why we had the press if you have some conference, of the pictures, rezon ki te fè nou fè yon konferans de près the reason why we had the press sou conference Santo Domingo, on Santo se paske Domingo, nou pa t vle mete dè milye d Ayisyen nan lari. we didn't want to push a lot Epi of yo pa Haitians in the konnen streets, poukisa n ap mache, and they didn't know why e we're soudènman yo marching, panike. and suddenly they'd be Donk nou te panicked. twouve l te pli saj So we find it was ke nou fè wiser yon konferans de près to do a press e conference nou anonse and we popilasyon an announce to the ke Ayisyen population pral sòti that the Haitian pou yo people will go kapab fè out yon mach to do a march. e men pou ki rezon n ap mache, And here's the reason why se we're pou nou marching, alète, is to alert se pou nou alète kominote entènasyonal la, the international community. Ok, pa rapò a, pou nou alète kominote entènasyonal la pou ede nan sitiyasyon Ayiti a. To alert the international Yè, community lè to nou help fin in fè the entèvyou Haitian a, situation. Yesterday, after we did the nou interview, fin fè konferans de près la, li we fè had the la press une de conference. l'actualité It was one of the reality dans tous les journaux dominicains. And all of the journals, E the tout les grands newspapers, médias dominicains te kouvri l. and the media outlets Donk, in the si DR n al sou covered paj it. Facebook nou an, n ap jwenn tout, n ap jwenn tout kouvèti medyatik If you yo. go on our Si w al Facebook sou page, you'll find all the Shekinah.fm, w ap jwenn tout. covering. If you go to Shekinah FM, you'll find it Donk, all. aparaman, Apparently, piske bagay la fè anpil bwi nan peyi a, since this made a lot of noise in the gen kèk country, sektè ki mal alèz avè l. some sectors were Donk, not too yo comfortable with it. kontakte gouvènman. They contacted their government. E ane sa, And this year, bon, m pa konn si ane sa, men eleksyon pral vini election is about sous to come peu. pretty soon. Donk, pou yon rezon, pou yon lòt, For whatever reason, gouvènman deside retire the government decided to otorizasyon ke yo te ba nou an. retract the authorization they had Donk, given us. jodi a la, nou resevwa de lèt So today we de received la two part de letters gouvènman from the dominiken an. Dominican Republic's Si w remake, premye authorization. lèt la, li The date first du letter 7 is dated juillet 2023. July 7th, Ou wè, 2023. tit la, se révocation, It's called révocation revocation de permiso. of permit. Cela veut dire révocation pèmi ke yo te bay la. They revoked the permit Donk, they had given us. ofis majistra revoke The l. mayor's office Apre sa, revoked the it. next one. Donk, nou jwenn ke lapolis egalman Police revoke otorizasyon ke yo te bay la. The authorization Donk, they had se byen given us. malere, Well, it's very paske nan unfortunate. 68 peyi nou planifye pou nou mache nan Because lemonn. of the 68 countries Donk, nou that tried to genyen march, youn ki one of them deside retire kò yo. decided to Donk, retract. M ka konprann sa se sitou yon desizyon politik. I could Yo vle fè l parèt pou yon desizyon jiridik. They want to make it look legal. Kote yo di konsa ke etranje pa gen dwa mache. Where they say foreigners can't march in their country. Men selon sa m aprann, gen lòt nasyon ki fè mach Repiblik Dominikèn deja, kòm lè Venezuelyen, yo pa ba yo pwoblèm. Men kou se Ayisyen, li poze pwoblèm. Donk nou rann nou kont sa se yon desizyon politik ke l ye. Èske n avè nou? Ke nou respekte. That we respect. Donk aprèmidi a nou fè yon konferans de près avèk laprès dominikèn pou nou di yo konsa, e ekoute, si yo deside repran pèmisyon an, ke yo te otorizasyon pou yo bay la, nou respekte, nou respekte desizyon yo. Donk sa montre w ke w pa lakay ou. It shows you that you're not home yet. Rezon de plis pou mach sa fèt. More reason why we should march. Rezon de plis pou n gon Ayiti More reason why we should have a Haiti that belongs to us. Rezon de plis. More reason why. Pou n rive nan yon pozisyon For us to get to a position ke nou gen dwa ale nan lòt peyi, men nou pa bezwen lòt peyi. But we don't need the other country. Fò Bondye mete nou nan pozisyon sa. May God put us in that level. Se sa k fè m toujou ap di sa, tout Ayisyen, I've always told this to all Haitians. Ou bezwen konnen, You need to know ke w te fèt Ozetazini, whether you were born in the U.S., ou te fèt an Frans, you were born in ou te fèt o Kanada, or in Canada, ou te fèt an Espay, or born in Spain, ou bezwen konnen you need to know ke Ayiti se peyi w. that Haiti is your country, Kèlkeswa lang ou pale, whatever language you speak, e kèlkeswa kote ou fèt. and wherever you were born. Les Juifs, The Jews, yo mèt tout kote atravè lemond. They could be anywhere all over the world. Yo mèt pale tout lang. They could speak all sorts of languages. Men yo make sure yo konnen Israël se pou yo. They make sure that Israel belongs to them. Jou yo ta gen nenpòt pwoblèm an Almay, Ozetazini, Germany, US, e an Frans, o Kanada, Canada, yo gon kote yo ka ale. They have a place E nou menm antanke Ayisyen, And we as Haitians, menm si nou deside fè tout vi nou deyò, even if we spend menm si nou mouri deyò, elsewhere and men fò n gen nan lespri nou, we have to have in si ta gon pwoblèm, should there be a problem, gon kote nou ka ale. We have a place to go. Se sa k fè fò n bati peyi Dayiti. We have to build our nation. Leve men w anlè, di glwa. Say glory. Ok. All right. Pou zanmi ki Sendomeng yo, For our friends who are in the DR, e tout lòt peyi ki pa ka mache fizikman. And all the other countries that can't physically march, Pou yon rezon oubyen yon lòt. For one reason or another, Nou vle fè w konnen nou gon altènativ pou ou menm. We want you to know we have an alternative for you. Nou pral mache an liy. We're gonna march online. Ok. All right? Donk, gon bagay yo rele march There's something that's called march online. En ligne. Donk, glwa a Dye pou sa. Praise God for that. Donk, moun ki pa ka mache fizikman, Those who cannot march physically, nou pral mache an liy. You're gonna march online. Donk, m pral eksplike w I'm going to explain to you kòman n ap fè march online sa. How we're gonna do this march en ligne. Donk, tout moun ki pa ka rejwenn mach fizik la pou rezon pou lòt, who cannot join the march physically for one reason or another, w ap patisipe nan sa. You're gonna participate in this one. Bon, n ap fè tout moun patisipe nan mach an liy nan. We're gonna have everyone participate in online march. Ok, men moun ki pa ka deplase yo, But those who can't make the move, sa ap yon altènativ pou yo this will be an alternative for them. Ok. Wi, moun ki pa ka deplase yo, jan Those who can't make the move, as Bishop said, sa ap yon altènativ pou ou menm. This will be an alternative for you. Nou rann li trè senp. Bon, e pa sèl moun ki pa ka deplase yo, tout moun nèt. Tout moun nèt, yeah. Everyone, not just the ones who can't go out. Paske sa li menm tou l ap gen enpak pa l tou. This will have its own impact too. Ok, sa n ap bezwen tout moun fè. What we need everyone to do, W ap gen mayo sou ou nòmalman. You'll have your normal t-shirt wearing. Epi w ap fè yon foto oubyen yon videyo. And take a video or a photo. Si w fè yon videyo, ou pa bezwen fè l, ou pa bezwen kenbe l long. Don't make a long video. Jis di m ap mache pou peyi m. Just say, "I'm walking for my country. I'm marching." That's it. Epi ou upload li. And you upload it. Nan Facebook, Twitter, ansanm avèk Instagram. To Facebook, Twitter, and Instagram. Epi lè w fin upload li. After uploading it, itilize hashtag. Use hashtag Souf pou Ayiti. Souf pou Ayiti. Jan w wè l parèt sou ekran la. As you see on the graphic on the screen, li gen hash sign nan oubyen siy yo rele dyèz la. The hashtag sign. Epi w mete Souf pou Ayiti jan w wè l ekri la. Ok, nimewo 1, ann retounen sou li ankò. Nimewo 1, yo pran videyo oubyen yon foto. Nimewo 2, kisa yo fè? Ou poste l. You post it. Sou Facebook oubyen sou Instagram, Facebook and Twitter. Instagram, Facebook and Twitter. Nimewo 3. Nimewo 3, ou mete yon hashtag ladan. You put a hashtag on it. Donk, w ap itilize siy dyèz ki devan, epi w ap make Souf pou Ayiti, jan l ye a. Souf pou Ayiti, as you see it. Ok. Epi kounye a, gen de seri de moun nou ta renmen pou tag. There's some people I want you to tag. Nan hashtag sa, In this hashtag, oubyen nan post sa. On the post. Ok, ban m fè w konprann kòman sa fonksyone. Let me help you understand how this works. Sa vle di pandan mach la pral fèt, While the march is happening, gon seri de otorite ki ka deside there are some authority figures that may decide sou sò peyi d Ayiti a leksteryè. On the outside of Haiti. Nou tout vle kontakte otorite sa yo an menm tan. We want to contact all those authority figures at the same time. You hear what I'm saying? Èske nou konprann sa m ap di a la? Do you understand what I'm saying? Dimanch, Sunday, nou tout pral kontakte otorite sa yo an menm tan. We're all going to contact those authority figures at the same time. Paske lè w fè yon mach fizik, When you do a physical march, poukisa w fè l? Why do you do it? Ou fè l pou atire atansyon otorite yo. It's to catch the attention of the authorities. Is that all right? Lè w fè yon mach fizik, When you do a physical march, ou fè l pou atire atansyon otorite yo sou yon pwoblèm. You do it to attract their attention on a problem. Sa vle di menm jan w ka fè l fizikman, Just like you could do it physically, ou ka fè l virtyèlman tou. You can also do it virtually too. Donk, sela vle di n ap atire atansyon yo nan sans sa. That means we're bringing their attention to that matter. So we have it here. Donk, aprè w fin mete hashtag Souf pou Ayiti, After putting hashtag Souf pou Ayiti, now, w ap mete at, you're gonna put menm jan lè w ap voye yon mesaj WhatsApp, ou make at. Just like you're sending a WhatsApp message, you say at, the person can see it. Ok. Premye moun w ap gen la. First person you're gonna have here. Ok, se POTUS. POTUS. Sa se hashtag, sa se, kisa, sa se the tag, what? Yeah, sa se prezidan Dèzetazini. Ok, sa se Mesye Biden, prezidan Dèzetazini. President of the United States. Sa vle di n ap bonbade Mesye Biden. We're gonna bombard President Biden. All right. All right. Dezyèm bagay. Second thing. Dezyèm moun nou gen se. Dezyèm nan se Kanada ki sou dosye a. Second is Canada. That's the one on Sa se pou Justin Trudeau. That's for Justin Trudeau. Sa vle di n ap bonbade Justin Trudeau. We're gonna bombard Justin Trudeau. Twazyèm gwo vwa nan dosye sa. Third big voice in that matter. Twazyèm nan se Emmanuel Macron. Emmanuel Macron. Donk sa se, kòman handle li sou rezo sosyo yo, That's his handle on social media. At Emmanuel Macron. N ap ekri sa. We're gonna write his name. Èske sa va? Is that all right? Ok. Apre sa, lòt la se Blinken. And the one is Blinken. Blinken se sekretè deta. That's the Secretary of Donk se li menm, se youn nan moun ki enpòtan sou dosye sa. That's one important person in this case. Ok. Meloni. Ok, Meloni Joly. Meloni Nou genyen. Joly. Yeah. Li menm, li se minis dè zafè etranjè o Kanada, ki sou dosye sa tou. Ministry of Affairs in Canada on this case too. Antonio Guterres, se li menm ki sekretè jeneral Nasyonzini. Secretary General of the UN. E setyèmman, nou genyen United Nations. United Nations. Ou konn wè lè w ap voye yon mesaj bay yon moun epi w make at, epi w ekri non moun nan, at, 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 at. And you write their name. Donk dimanch, So Sunday, sa vle di nou ta renmen pou moun sa yo annik rete yo wè. We'd like the people to stay there and see. A midi, At noon, yo resevwa they receive 70 000 mesaj, 70,000 messages, 80 000 mesaj, 80,000 messages, 150 000 mesaj, 150,000 messages, 200 000 mesaj, 200,000 messages, 500 000 mesaj. 500,000 messages. Sa vle di a midi, That means at noon, nou tout pral kòmanse poste. We're all going to start posting, Oubyen tout moun sa yo, or all these names, avèk hashtag Souf pou Ayiti. Hashtag Souf pou Èske nou dakò sa m ap di a la? Do you agree with what I just said? Donk, sela vle di sa pral atire atansyon yo This will draw their sou sa k ap pase a la. attention on what's happening. Donk, tout moun ki bezwen pran hashtag sa, pa hashtag sa yo, oubyen those handles, If you want to receive those handles, adrès sa yo, ou ka pran foto yo kounye a. Just take a screenshot right now Ou kapab genyen l nan telefòn ou. To have it on your phone. Dimanch a midi, Sunday at noon, lè mach la kòmanse, when the march starts, nou tout pral poste ansanm. We're all gonna post together. Lè w ap poste foto pou mach la, When you're posting the photo for the march, poste tout sèt non sa yo. Post all these seven names. Sa rele mach an liy. That's called online march. Pou tout moun For everyone ki nan otorite yo, who are in the otorite yo, authority, konnen nou mobilize they will know that we're mobilized pou yon meyè Ayiti. For a better Haiti. Nou mobilize We're mobilized pou yon meyè for a demen. better tomorrow. Nou mobilize We're mobilized pou yon meyè pèp. For a better people. Bay Bondye yon bèl aplodisman. Give God a great applause.